Yo, Debora, Debora pral kontan baz. M ap achte chokola, m ap achte chokola k pi chè pou Debora. Oh, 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 oh. Yeah. Chokola k pi chè m ap achte pou mwen. M ta pran tout kès sa nèt wi. Ou gen kòb? Konbyen kòb ou gen baz? Malere tou sou moun, kounya la ou pa sot Ou pa nan pòch li w ap mande. Kòman w peyi a, papi? Nèg la pa menm nan pòch mwen non manmi. Oh, misye pa gon goud. Misye pa gon goud. Ann achte bagay la menm pou nou lwen. M ap achte yon kès chokola pou li baz. Oh, kès chokola jodi a fèt li, e magazen li pral fè? Pran kòb sa baz. A w pa fè efò al achte chokola pou fanm ou tou. Baz kote w te wè se 300 goud li avè w, e 300 goud sèlman li gen nan men l wi. Piti patnè m tou malere. Woy, men bòl men yon fanm chokola tout 50 dola. Pran kòb sa fout la. Kounye a pita sa w ap manje la. Ann ale. Pita sa w ap manje. Ann ale. Cheri. Deborah, mon amour! Madanm moun yo bèl. Ou tou mete w an wòz, cheri. Madanm moun yo bèl, madanm moun yo bèl. Kaka. Babe, ou tou mete w an wòz. Sa ki la Marco? Mi amor, fòk gon moman pou moun met woz. Aujourd'hui, chérie, c'est la Saint-Valentin, baby. 14 février. Et alors, chérie? Kounya la, fèt lanmou, chéri. M konn sa madanm mwen genyen. Li mete l an wòz, li panse m pa t pote anyen pou li. Eh, sa fè. Cheri, jodi a se jou pou m fè w konnen a ki nivo ke m renmen w anpil. Ke m renmen w cheri. Bon jodi a 14 février, bèl mwa. Babe, ou wè m de men vid. Pa enkyete w. Gaga. M la pou m fè w sipriz baby. Chokola. Choko choko. Lala. Pral manje yon chokola. Gaga chante pou li. Choko choko. Lala. Madan patnè m pral manje yon ti chokola. Yes. Mwen bezwen spektak sa, ou pat ka al nan studio avan? Ok. Studio? Non, monchè, se just yon plezi m ap fè men, ou konnen patnè m. Men cheri. Chokola wi. Mwen renmen w anpil cheri. Non, nou ap bay gwo bagay pou m panse n bay. Mwen renmen w anpil bebe. 7500 goud. Ou pa fè bizou cheri? Ou pa fè ti bo mwen? Oh! Konsa ou vin fè nèg a wont devan m la? Sa k ap pran Debora la? Oh oh! Ban m di w. Jodi a fèt lanmou Debora pou fè sa w fè a? Eh eh! Gad yon wont ou pran devan m menn nan. M rive la la m di madanm mwen sa non. Gad! Men si Ah bon? Si tout fwa w pa vin. Madanm ou aksepte pran chokola nan men w? Mwen menm non. Chak kilè w ba l chokola? Chak kilè m ba l chokola? Chak kilè w ba l lanmou? Chak kilè w ba l flè? Chak kilè w gen tan pou madanm ou? Chokola Chak kilè w gen tan pou mwen? Reponn a kesyon sa yo. Jodi a sèlman. Misye ka pa gen tan pou mwen, gen tan pou mwen. Yon ane, yon ane gen 365 jou, pa vre? Men se grenn jou 14 la sèlman w konnen ke Debo egziste, Deb bezwen dis, Deb bezwen dat. Ou serye? Men cheri, se jodi a gen kòb la. Se jodi a nan ane a gen kòb la. Se jodi a nan ane a gen kòb la. E kay la kiyès ki peye l se pa li? Kòman fè se jodi a nan ane a gen kòb la? Men l peye kay la. Li pa konn men, ey, talè pou m di w, ou t veye sa? Ou menm ki mari m lan? Nou pa gen respè pou moun. 14 fevriye se fèt lanmou, pa vre? Wi fèt lanmou, Men pou de moun ki renmen chak jou sipozon 14 fevriye wi. Chak jou sipozon 14 fevriye. Nou pa renmen Debora. VS, m poko ap pale avè w. Traka se mwen k ap viv a VS. Se mwen k pou di w ki eta VS ye nan kay lan la. Pandan se tan, jodi 14 lan, li 14 fevriye, li vini, li vin maske m ak on ti chokola. Wè ban m di w estil de fanm sa yo. Fanm ke m ye a, ki pa fanm ki konnen ke mennaj li renmen l ke 14 fevriye, ki se Sen Valanten, paske wè fanm tankou m yo, chak jou pou mwen li son Sen Valanten. Chak jou pou mwen mari m li se Sen Valanten. Ou wè si w pa ka konprann li, w ap wè m ap pase nan bra nèg ki konnen ke chak jou se fèt lanmou pou madanm li. Paske w pa konn sa. Ou pa konn sa ditou. Ok cheri, so, m konprann tout sa w di ok. M wont. Ou wont? Premye ane m ap di w sa VS? Èske se premye ane m ap di w ke cheri, m bezwen lanmou. M bezwen, ou sonje ve m te fè pou desanm lan, ke ane 2021 an m bezwen lanmou, w ap ban m lanmou, kot lanmou an? Men sa m ap fè, devan zanmi m. Nèg ou pa galan menm non menn. Yo. E pa yo, ou pa galan. Ok, devan zanmi m cheri. Devan zanmi m, devan zanmi m. M pwomèt ou ke m p ap veye 14 fevriye pou m fè w santi ke m renmen w ankò cheri. Silvouplè padone m manman. Padone l wi. Imajine w ke w fè m tris jodi a ou di m s on jou lanmou. Padone m. Padone l. Bondye padone padone l. Bann san konsyans. Ou menm tou fò pran moun tou zanmi. M renmen w anpil cheri. Nou twò alèz. Nou twò alèz. Nou twò alèz wi jodi a w pral. Ey lè m premye kwaze l chak jou te 14 fevriye pou nou te fèt lanmou fèt Sen Valanten. Men kounyè m pa ka konprann lòt fi w ap bay lanmou. Non cheri. Gade jan w ap bay lanmou an wi. Ok nèg nèg sa cheri. Antre bebe. Yo. Gade. Yo. Apa 14 fevriye a fè m manke pèdi fi a menn. Ti non baz. Oh my God. Men tout sa l di yo gen rezon vre papa. Ou pa t janm santi sa? Men m pa janm ba l atansyon m vre non men. Kòmsi m twò alèz. Ou wè kòmsi lè w renmen yon moun, moun nan vin tankou sè w. Baz, ban m di w bagay, ban m di w bagay. E m ap di l pou tout moun tou. Ou wè lè w gen yon fanm zanmi m, ou wè lè w gen yon mari, yon fanm gen yon mari baz. Ou sipoze ba l love chak jou. Gen de jou ka gen diskisyon. Men pa janm tann 14 fevriye, Sen Valanten pou al fè tetetetetete bay chokola, e makak li ye. Yeah. Paske love la sipoze kontinye pandan ane a nèt. Alèz. Enben. Fò w pran men w. Nou tande, nou wè sa k pase. Prete m chokola, men pou mwen li ye atis, m ap pale, m di w ban m chokola. Men nou ba atè m misye ba l chokola. Papa, ban mwen papa, ban m chokola. Atè m jwenn li ba l. Tande, pou m ka pale avè m, m ap ba. Ok, m ap kenbe l pale. W ap ban mwen apre? Ok. Mezanmi sa, li just yon senbòl. Se vre yo itilize l pou lanmou. Men vrèman se pa li k lanmou. Lè 14 la fin pase gen demen, gen lòt mwa, gen yon ane, gen yon vi tou. Ou pral gen pitit. Alèz. Pa tann se lè 14 fevriye rive. Pou fè mennaj ou plezi. Pou al fè mennaj ou plezi. Traka m pa pale anpil fout mwen chokola m. Traka! VS Design, mande Pwòp Mix si m fè manti a. Si bann mwen ap byen jwe nan ban devan se gras manti a. M pa nan kache men voye wòch m bezwen fanm djanm souple. Yon fanm ki pap janm may pou ban mwen fann djanm souple. Sou beat sa, omaj e merit talan Gicha. Janm fanm alèkile se yanmi yanm yo kalon ti cha. Hey hey, se di m ap di ou poko konnen. Gen sila k pa achte epi kanpe k ap tann monnen kisa? Se pa enkoni moun ou konnen. Lè 7 mare 14 se sèl pou mizik m ap bougonnen. Anmwe, medam kounya yo di a tèt yo depi.